Ou menm ou toujou nan telefòn, sa w ap chèche konsa? Ou konnen, fò fè rechèch wi, pitit. Bagay la e konsa. Kisa konsa ye? M pa nan telefòn. Si m pa nan telefòn nan, kisa w vle m ye ankò? Nou prale, nou prale, kòman devwa, kòman nou te fè devwa? Epi tou, pa pale de bagay lekòl. Men pa bagay lekòl nou ye la. E bagay paradi a pase deja, e bagay vakans li ye. E vre. Kisa nou konte fè pou vakans la? Bon, mwen, m ap panse ale al Kanada, m al pase vakans. M ap pran ti plezi m, ou konnen m kòmanse mèg la, m pral remoute fòs mwen, bay. Epi tou, m gon bagay pou m di nou wi. Kisa ki la? Ou konnen m gen 18 ane. M pa gen mennaj, m gen mennaj deja. M pa bezwen okipe a mennaj mwen. Mennaj menm? Wi. Oh, sa pa fè, m gen 18 ane, m ka gen mennaj. Ou gen mennaj la lontan? Wi, men pa anpil tan non. Fò fè mennaj tou, wi. Oh, m bezwen mennaj, wi. Sa w gen la? Bay mennaj sa ba w pwoblèm. Pa fè jalouzi non la. Non, non, ou konnen, m pa ka atann si l ta pral di sa. Oh, ou pa ka fache pou sa, ou pa ka tris pou sa, cheri. Non, m pa. Zanmi m ye. Alò, gen lè gon ti jeu. Pale m kare, wi. Non, natirèl, m pa gen anyen, nou mèt kwè m. E pa konsa m te wè E pa konsa figi w te ye talè a. M pa gen anyen, nou mèt kwè m. Ou mèt kwè m? Non, on bagay k ap pase. E pa vle kriye. Pa ou chè nou ye, m pa gen anyen, nou mèt kwè m. Woy. Pa ou chè nou ye, n ap pa ou chè. Woy, gade l pise sou li. N ap pa ou chè nou, m pa gen anyen vre non. Moun men Maleni ap vini. Sa li menm figi l toujou mare. Oh non, ou ka salye nou. Oh, konsa. Pa la men nan men moun non cheri. Pa gen ti figi w sou egzamen la, gade li make touye. Chita pou pa mouri. Ki egzamen w t ap fè la? Filozofi? Li toujou bon moun. Mwen sa m renmen. Piga w tonbe non pitit, paske w te di m gen yon kou la. Tande byen pase. Ou konnen w pral manke m anpil wi. E vre? Ou konnen m gentan fin abitye bagay. W ap wè m ankò wi. Paske e pa tout tan m ap fè m ap tounen ankò. Li pa pran ankò. Li pa pran ankò non. Li pa pran ankò. L ap wè m paske m ap tounen. L ap wè m, li ka wè m sou, lè m ale, w ap wè m sou apèl videyo. Yo, ok, pa gen pwoblèm, kòm ou pwomèt mwen sa. Wouyy, sa fre. M ap toujou rele w. Mailani pa sou sa. Mailani pa ka pale, li fè konsa. Fawouchè nou ye. Non, pa fawouchè, laverite a. Li sanble moun ki grangou. Wè, pou sa nan manje, kal manje la. Mailani, gade, ou ka lòche yon pen pou. Wi, wi, frè. Ann ale. Wi, n ap pran lòt la. Mwen ki bwè kafe. Ann vire, ann vire. Yo, di m non, kòman biznis moto a ye pou ou la menm? Ah, monchè, ou konnen biznis la ap mache wi menn. Kòm peyi a fè yon ti jan fèmen, men n ap frape kanmenm. Enpòtan menn. Monchè, m gen yon bon nouvèl pou ou la, m gen yon ti fanm menn, menn. Fò m ta al prezante w li, ou konnen e zanmi m ou ye menn. Ah, pa gen pwoblèm menn. Nou p ap fè anyen la, fò m ta mennen w kote l wi menn. Yon ti zanmi m gen depi lontan. Eh, ki bagay zanmi sa? Mennaj ou menn? Bon, pou jan nou ale a, li sèlman sèks m poko fè avè l, men e bon zanmi m ye depi lontan menn. Ah non, pa bay zanmi la, di pale m de mennaj ou, mennaj ou menn, ya di m. Oubyen di w m espere ke l pral mennaj mwen. Enbyen, ann ale menn. Men kanmenm, m pral prezante w li menn. Pa gen pwoblèm non menn. Ann ale. Pa fè m wont non, fòk ou prezante m mennaj ou tou wi. Ah non, pa gen pwoblèm monchè. Ya. Sa w di m la? Retire rad menm. Men koze. Bebe. Wi, alo cheri. Mwen devan, mwen nan pòt la wi. Devan pòt la? Antre non, m la pou kont mwen, ou mèt antre. Mi amor! Chéri, sa k ap fèt? Kòman ou ye? Anfòm, wi, wi. Cheri mwen, sa regle? Anfòm. Waw, madanm mwen bèl. Kiyès sa, cheri? On zanmi m, wi, trè prè. Ah, ok, pa gen pwoblèm non. Sa w fè menm, ou regle? Konnen m la. Manje? Wi, ou menm. Ah, ou konnen cheri. Waw, ou anfòm wi cheri. Oh my God. Ou konnen depi e ou k ap vini. Madanm bès. Sa w regle? La. Sa w fè menm? Alèz, ou mèt alèz kò w. Manje menm, ou manje? E ou menm? Anfòm, anfòm, ou konnen. Pa regle anyen sèlman, pa gen travay, kowona nan kò moun menm, ou konprann. Ou konnen, oblije. Mwen, cheri, mwen tan sa bon anpil wi. Mwen menm tou. Cheri, m anfòm poze men m pa ka wè w, kowona fè m pa ka wè w chalè men. Ou konnen. Gad a kisa m sot jis anlè m vini. Ou konn papa m fòkè vre, gad jan m vin la. Ey, pa manti vre non. Hey, mwen pa wè l la non. L al travay. Ah, mèsi Bondye. Ou anfòm wi cheri. Ou vrèman bèl wi, jan m anvi wè w. Mèsi, mwen menm tou m anvi wè w. Nou rive men. Bon mwen di jodi a yon gran jou l ap ye pou mwen men. Prezante w laj la men. A monchè, ou pa ka lage bagay la atè men. Se yon gran danje li ye. Ou tou ou. Men non, di m non wè m frè men. M avèk yon zanmi m Weekend, mwen prezante w Leila. Anchante Leila. Wi, tèt nou antre. La vrèman frèt wi man, la vrèman frèt man, si pa. Oh cheri, gen yon ti radyo la man, vini, vini nou byen bagay nou man, byen bouling la. Boul mizik wi m pral ba w la. Bon mizik wi cheri. Sa boul mizik wi, ou konprann? Ya, vini, vini cheri. Vini fè sa la. Vini cheri, vini, desann, desann, desann. Kòman w ye? Kòman w pase jou yo? Trè byen, trè byen, w konnen. E ou menm? Bon, m anfòm kanmenm, m konnen nou pa wè ditou, jodi a m kreye posibilite pou nou rankontre. Ok. Di m non, sa w fè menm? Bon, m pa tèlman regle grand choz non, la sèlman lèt gason, kot manmi ou papi w, genlè yo la pou kò w? Non, yo pa la, yo soti, m la pou kò m, ou konnen. Ah, ok. M ap prezante w zanmi m nan, e big patnè m li ye. Ah. Zanmi w ye, premye fwa mwen al avè w wi. Ah, ou konnen. Nou la. Sa ka rive w te konn wè l nan lari nou pa. Wi, sa ka rive m te konn wè l men m pa t konnen nou konnen. E big patnè m li ye, mwen avè l toujou ap mache bagay. E l toujou ban m anpil konsèy tou. Gentan bliye non an, ki non ankò? Leila. Ok. Ou pa pral bliye. Se ou, demwazèl la, demen maten la menm bale pa bale lakou a non mezanmi. Poko, sa m wè la andidan vye bout kay la la? Di m non, sa k ap pase la anndan la, gon disko, m gon disko anndan kay la? Non, se pa anyen non, se yon ti mizik wi pè. Men se yon kichòy gason! Monchè, mete w deyò anndan kay la tande. Anndan kay la tounen yon disko. M pa gen disko anndan la, ban m vye bout kay la gason. E ou menm? Eskize pè. Mete w deyò anndan kay la. Demwazèl. Papa w mete w lekòl se pou w aprann yon bagay, kisa m wè anndan la menm? Non kot ti medam yo, gen youn ki te di m li pral Miami, sa t ap fawouche m, ou sonje li te manke fè m kriye devan w, ou pa sonje non? Oh manzè ale, l ale Miami, li ale, l al pase. E ou menm ankò ou ta pral Canada, sa k pase? Wi m t ale, men m pa t di anpil tan, m fè yon semèn, ou konnen papa m jalou, li pa fè, li pa kite m di anpil tan, li fè m tounen tousuit. Ou konnen, rès di yo m fè isi a. Ou konnen w te vrèman manke m wi. Ti zanmi m apresye depi lontan, m leve ansanm avè l, fè tout klas nou. Vrèman, misye pale m anpil de ou wi. Vre. Bèl bote, san mank men. M renmen sa pou ou wi, m renmen nou. Ok men, wè bèl felisitasyon. M ta renmen yon lè pou prezante yon zanmi w pa egzanp m potko konnen, jan m prezante w misye ou potko konnen nan. Ah wi ok m ap fè sa, m ap prezante. M pa t avèti w, eskize m pou sla. Non sa pa anyen, sa pa anyen. A pale de sa m byen. Mennaj mwen pral vin la wi. E vre? Wi. E jodi a menm l ap vini? E vre, e jodi a menm? Wi, jodi a, poukisa? Non pou anyen non. Oh non, paske m santi sa deranje w. Non, l pa deranje m. Ah, ok. Ok, ebyen. E li prèske rive la, li rele w deja? M kwè sa wi, paske m te ap pale avè l talè a la sou telefòn, li di m li nan wout, li prèske rive. Èske m ka rete oubyen kòm m ka pran lè a kèlkonk di non? Non, ou ka rete, sa pa fè anyen, w ap tou konn kiyès, m ap tou prezante w li. Ok. Antouka. Genlè mennaj mwen an ki rive la m wè se li. Bebe, anfòm wi cheri. Zanmi m yo ye wi. Kòman w ye menm cheri? Anfòm. Kote w vin ak mesye sa? E zanmi m yo ye wi. Non m pa gen anyen non. E ou menm kòman sa w fè menm cheri? Li chita sou mari w lontan m pa wè l. Toujou. M tou prezante w mennaj mwen an wi. Ah ok, anchante. Non pa m se Francy. M se Réal wi. E ou menm papa? Non pa m se Bouken. Bondye beni nou wi. M pap twò rete non. Oh pou sa m ap bay pwoblèm nan? Non, patnè m nan gen yon moto, moto l pral fè referans ansanm avè l. Moto sa m wè dèyè pou nou l ye? Wi nou menm ki avè l. Epi nou prale pou n ka rive. Pa gen pwoblèm non, gen kèk jou m pa wè madanm mwen la, jodi a m pase vin la avè l, m pral trip, talè m pral antre anndan kay la la e. M pral byen pa, m pral ba li tout sa m gen anndan m jodi a. Kraze m pral kraze sa. Enjoy you man, enjoy you, a la prochaine. Ok, Bondye beni nou mesye. Se te yon plezi Leila. M ap tcheke nou nan lari a. Ok. Dakò. E mèsi pou vizit la tou. Ok. Eskize m wi mesye pou jan m pale, fòk mwen konsa m pale. Wi, pa gen pwoblèm. N ap pale nan lari a. Ou konnen jodi a m pral kraze. M pale serye avè w. Oh cheri. Sa ki mawozo sa yo menm? Zanmi m yo ye. Sa yo tou lèd. Sa ki te chita avè w menm? Kote w jwenn sa? Pa di sa, pa di sa. Non, gade, gade, ou wè chache yon manman tankou m, pou m vin mawozo sa, pa fè m bagay konsa cheri. Nèg la tou lèd gade ba yo. Mezanmi m yo. Ou menm menm. Zanmi w toujou? Wi. Ou nan yo toujou? Ann ale non. Bon, m te di w sa deja, m te di w m apresye l anpil. Men, m potko devwale sa. Zanmi pa konn nan afè apresye, zanmi. Depi ou bon, ou fi, se koze avè l, bagay sa yo pa gen afè apresye menn. Bon, m panse m ap toujou ka met may sou li. Te mèt li prezante m mennaj li, paske m renmen l anpil. M renmen l anpil. Wè, non, m ta swete sa menn. Li mèt prezante m mennaj li, m ap toujou. E pa ti wont ou fè m pran la non. Ou pa konnen m mete w lekòl, se pou w aprann yon bagay pou avni pou tèt ou demen si Dye vle. Wi pa men e pa anyen. Si pa anyen yo fè nou konprann gazolin avèk alimèt yo pa zanmi. Pase tifi ak ti gason, koneksyon tifi ak ti gason se tankou wè gazolin avèk alimèt. Sonje sa byen manman w mouri. Li kite w nan manman ap bat ansanm avè w. Ki kote espwa m ye? Esplike m yon ti kal. Men non papa e pa anyen. Se pa anyen? Tout sa k pa anyen an plen pa anyen tande demwazèl. M mete w lekòl pou w aprann yon bagay, si w bezwen aprann yon metye pou w itil tèt ou demen si Dye vle. Ou dakò? Wi papa. Enben, ou di tout sa w di k pa anyen an, se li k plon makouti. Afè de ti gason, w ap fè disko anndan kay la, ap danse, ap pran plezi. Sa w di k pa anyen, w ap wè demen si Dye vle. Ok papa, sa p ap fèt ankò. Li p ap fèt ankò? Non. E si l fèt? Non, li p ap fèt ankò. Enben ok. Si w di m li p ap fèt, m dakò avè w. E si l tounen fèt? Non. M pwomèt ou sa p ap rive ankò. Ou pwomèt li p ap fèt, sa p ap fèt ankò. Enben vin anbrase papa w. Byen m ap pale w e pou tèt ou. Dakò? Dakò papa. M pa konn sa pou m fè nan moman non menn. Imajine w m al ka fanm nan menn, gade yon desepsyon m pran menn. An ou pa bezwen ap kraze kòw menn, fanm nan te ansanm avèw ou pat janm di fanm nan ou renmenl bon kounya fanm nan moutre w mennaj li wap vin bay tèt ou pwoblèm, ki pwoblèm sa menm? E pa di m pa te ka di l sa menm, paske m leve avè l depi byen depi lontan byen piti epi m pat vle pou relasyon an gate menn. Zanmi, lanmou sa son lanmou entèdi li ye, paran fi a pap dakò papa. Ah, E fi a t pral deside. Paske mwen, m panse li renmen m tou. Si m di l sa, m panse l ap eseye konprann mwen. Yo zanmi, ou pa byen ap bay tèt ou pwoblèm menn. Pou fòs fanm ki genyen menn. M ap ba w yon fanm menn. Ou pa byen kraze kò w menn. M ap ba w yon fanm. Ou wè sa m renmen an, se li ki nan tèt mwen. M pa kwè m ap jwenn yon bon fanm pase l menn. Yo, mwen m di w sa, paran fi a p ap dakò. Paran fi a p ap dakò. M p ap ba w manti, jodi a kanmenm, kanmenm. Ou wè sa m renmen an, se li ki nan tèt mwen. Yon lanmou entèdi li ye pa rapò paran fi a p ap dakò menn. Ou leve tou piti ansanm avèk fi a, ou konnen l p ap dakò. Non, ou wè si m di l sa, m panse l ap dakò kanmenm. Paske menm li menm kwè mwen renmen l. E m panse ke l ap renmen m tou menn. Zanmi, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm menn. Chaje fanm nan lari a, m ap ba w yon fanm menn. M p ap ba w manti, jwenn yon bon nan moman pa fasil non menn. Ah monchè, ou ap bay tèt ou pwoblèm. Mwen m di w chaje fanm nan lari a, m ka ba w yon fanm, w ap vin bay tèt ou pwoblèm menn. Monchè, m p ap pran konsèy la non. Fò m al di l sa kanmenm jodi a menm. M ap vin di l. Se, gade ti jèn nan fou mesye. Eh, li vin sou moun. Yo, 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 ou bliye telefòn ou menn. Alo, cheri. Ki ou ye la? Ou gentan rive? Ah, ok, ok, ok. Fò m rele w pou m mande w si w gentan rive deja. Ebyen, ok. Bye, n ap pale. Ooh Leila. Ki bò w prale? Ou bèl wi. Konnen fò m fè yon soti, m pa ka chita tout tan nan kay la ap veye kay la cheri. Fè pridan nan lari a, w tande ma. Voye je pou mwen wi. Ok, ok bebe. Ok bye. Fò ta tou fè sa wi. Se kiyès? Ok. Bonswa. Bonswa Frantz. Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman manman w ye? Li anfòm wi, gras a Dye. Ou byen? Wi, m anfòm. Gras a Dye cheri. Silvouplè, ou ka fè m wè Leila, li pa la? M kwè sa ke li la wi. Leila! Frantz ap mande pou ou. Ok. Antre cheri. Ou pa rete? M pral fè yon wout la, m pral nan kòlmato an douvan. Poukisa w pa chita? Non, m pa vin pou m rete non. Sa w genyen? Bon, pou byen di w, yon bagay m vini pou m di w, m pa vin pou rete. Enben, di m non, sa w genyen paske m wè w nan yon fason m pa konprann ou, sa k pase? Bon, m espere ke w ap konprann mwen. Enben, chita pou w ka esplike m pi byen paske Non, m p ap twò rete, ou ka chita pou w tande sa m ap di w. Enben, ok. Wè jodi a la m vini, m gon bagay k ap trakase m. M ta renmen pataje l ansanm avè w. M espere ke l pral fè w di byen osi. M vle di w, yon bagay trè enpòtan. Di m, di m èske ou renmen m? Oh, pale. Di m. Èske ou pa ka imajine w kòman m renmen w? Ban m kanmenm m ka. E poukisa e kounya w deside pou di m sa? Si mwen menm avè w nou gen anpil tan depi nou konnen. M byen di w se paske m pa t vle relasyon an gate, se paske se nan lè sa m chwazi di w sa. Men mwen menm kisa m pral fè? Paske mwen menm relasyon mwen menm avè w la, si m ta gen yon relasyon ansanm li p ap ka mache paske mwen menm m gen mennaj mwen e sa m pral fè? Se pwoblèm w ap ban m la ouff. Bon. Ouff, m santi m gen pwoblèm. Sa w pral achte pou manman w? M pa konnen toujou. M pral achte yon bèl flè pou manman m gade. Ou mèt ale m ap vin dèyè. Non, e ti zanmi m li ye wi. Ok timoun, ok. Mwen m toujou ap bay bay sou mwen. Ak ki manman w? Manman m lakay la, li la tann mwen. Leila n ale m di. Ou mèt ale. Ti fanm manzè m kòmanse byen gade m la, m ap oblije m ret a manzè baz. Manzè twò pran m avè m te lakay li a, fason manzè jere m nan, yon fason mwen pa ka kite manzè. M ap Men baz, sa bon men, mwen menm patnè m yo, mwen nan yon mizè la frè m. Pa fè m kòman sa k ap pase w? Oh, si m te gen yon moun tankou w zanmi, mwen t ap di Bondye mèsi anpil patnè. Kisa ki pwoblèm mwen nan? Ah, manzè. Talè, talè, mwen resevwa apèl la. Di m cheri. Ki w ye la? Ou ka rive sou mwen? E m gon pawòl pou m di w wi. M lakay mwen an la. Silvouplè pou sa vin sou mwen tande. Enben yo, men, m ap rive bò manzè, manzè rele m pa ka kite l. Anben ok non. Manzè twò byen avè m. Anben ok baz, yeah, yeah. Anben ok patnè, yeah, pa gen pwoblèm non. Cheri! Men m la wi, ou mèt vini. Oh cheri, mwen la wi. Ou toujou bèl ou menm, vire, vire, vire. Mezanmi. Ou te sa m toujou renmen, ou toujou fre. Men mwen, m te chonje w anpil wi. Cheri, kijan w ye? M pa twò pi mal, jan w wè. M santi sa. E m bezwen di w yon bagay. Oh, ou ansent? Ay, jan m ta renmen yon bebe cheri. E pa sa cheri. Oh, sa w gen la, m pa konprann. M pa bezwen di w. M pa bezwen w fache pou sa non. Non, sa depan, m pa konprann. Ou wè ou kòmanse fè m swè la. Li pa fè m byen. Li pa fè m byen sa m pral di w la. Li pa fè w byen, tou mèt pale. Men m ap di w paske m oblije di w sa. Relasyon mwen menm avè w la li pap ka kontinye cheri. Oh, sa k pase w gen pwoblèm? Non, e pa di ke m gen pwoblèm. Mwen renmen yon lòt gason, mwen renmen yon lòt nèg. Oh, wè, e pa djòlè m sot fè pou anba la wi, epi tou ou gentan, ah non, m pa t panse yon moun konsa w te ye, ou pa t dwe fè m sa. Non cheri, m konnen li pa bon, men lavi a, sitiyasyon an, e kè w ki chwazi avè m pou m. Non, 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 ou pa t dwe fè m sa. Ou sot fè yon djòlè, yon bèl djòlè pou ou la, epi tou sa m vin pran lanmou la, ben, m pa gen pwoblèm non. Jis m ap asèpte chwa w la, m prale, m pa vle pran kou la men pa ka wonte, m son moun m pa ka pran kou, m ka tou touye l ba w. N ap gentan pale, n ap gentan pale. Mèsi, mèsi paske w gentan fè m konn sa e pa yon lòt moun ki di m sa. E nenpòt bagay ou gen bezwen ki m kapab ede w, ou mèt pale avè m, m ap pale. E kite nou, kite nou, pa jwe pou sa non men n ap gentan pale, n ap gentan pale. M santi m kontan kounya. Fè djòlè pou manzè, li manzè renmen m anpil, pale anpil sou manzè. Reziye mwen t avè l, gad kisa l fè. M vin achte. Oh, bonswa ti cheri, kòman w ye? M gen lontan m pa wè w wi. E fanmi yo, e manman w, m pa wè nou menm. M pèdi dema vi nou, m pa janm wè nou, mwen m panse nou pa isi. E fanmi yo? Nou la, nou la, nou pa soti. Anben sa w vle menm menm, yon ti ji? Vann m yon ti ji la. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Men ni wi cheri, sa w vle ankò? Mami! Cheri a! E vin pale w, m gen yon bagay pou di w wi. Anben pa gen pwoblèm, tann mwen fin sèvi avèk ti cheri a la. E m ap tann ou la. Ou mèt tann mwen cheri. Ok. Kilè n a wè cheri? Manje konsa. A e yon van mwen k voye w la. Ok. Dakò cheri. Ala Bondye salye moun yo. Sa w gen konsa pitit fi? Anyen non ma, m pa bezwen di w non. Di m bon pawòl, m wè ti figi w bèl, w ap di m bon pawòl. Non tande, ou konnen manman m sou moun nenpòt bagay li fè l fache, se pou sa m pa t rele l li menm pou m te di l sa, m oblije rele w. Ok, ok cheri. E ou konnen ti gason Frantz ou konn kiyès Frantz ou? Frantz ou konn ou byen avè l depi piti, nou konn al lekòl ansanm bagay. Ok, ok sa nou. E mennaj mwen menm manmi. Oh pitit mwen. Hey, mwen renmen l anpil, m bezwen avè l paske mwen renmen l. Ay pitit mwen, ou di m sa m pa gen pwoblèm men m pa kwè papa w ap dakò bagay sa non, m p ap ka kenbe l pou kont mwen. Mwen m ap di l sa, ah bò papa w lanmou sa ap entèdi anpil, anpil anpil pitit fi m nan. Paske m ka pale avè l, men li menm èske l ap ka sipòte pawòl sa a vre ou di m nan? Mwen m gen kè pou m sipòte l lanmou, men li menm li p ap dakò l non cheri. Pa ka gen bagay sa nan sèvo m sèlman, nan memwa m. Fò m di papa w sa. Papa w se yon moun ki gen gwo san lè w ap pale avè l, pitit mwen. M pa konn jan w pral fè devan papa w non, pitit fi pa m nan. Kijan n ap fè sa? Men l ap oblije asepte a sa, manmi. L ap oblije fè l. Sa l te fè a, l ap asepte a fè l. M pral chache pale avè l pou ou, cheri. Men mwen m pa konn Paske pa gen moun k ap fè m kite avèk li, avèk fanm sa non, cheri, m pa di w sa, cheri. Ou konprann? Men manmi, m di w sa paske m konnen w konprann mwen. M konprann. Paske papa w se yon nèg ki gen gwo san anpil, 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 pitit mwen. Se di l la, se parèt devan. Ah man, baz la frèt, frèt, frèt wi man. Monchè nèg razè nan moman man. Bagay kwarentenn sa se yon ti pisin man pou yon nèg ta fè man. Oubyen yon ti plaj ki pou ta mete w alèz. Ou konprann? Sa trè enpòtan wi. Tout bagay move la nan mwen man, nou pa gen kòb man, pa gen anyen. Sa m di a, e pa manti vre non mesye. M pa ba w manti depi anwè m pa fè eyap, pa gen anyen mwen. Chalè k ap touye m, chita nan kay, di m non mwen. Ah monchè, bon. M tcheke nou nan baz la pa gen nèg, m pa wè nèg yo. Bon, ou tout tan nan lari a monchè, w ap brase bouch la gen, w ap pale de mwen monchè. Mwen pa di sa anyen. Ou vle trip sou mwen kounya? Trip, sa va trip monchè. Nou pa ka ret fèmen tout tan mesye, nou pa ka ret fèmen, nou pa ka ret fèmen tout tan, fò n met kò nou deyò menn. Jan bagay yo ye la pèp, ki jan w pral met kò deyò a la? Ah monchè. Yo, sa k ap fèt mesye? N ap tcheke bès konplè. Ah. Se renmen nou vini men. Men misye ap vini vre. Oh, sa gen la menm? N ap trip, sa w panse? Oh, gade misye, ou pa chay tout non wi men. E pa nou pa wè w menm nan baz la papa. Misye lage nou nèt nan baz la. Chalè sa la menm mesye, se sou pisin mwen kanpe la. Monchè, madanm ou pa ba w tan. Apèn nou ta pale de sa la, de pisin nan, hein. Non, pisin nan madanm, mesye, mete bagay sa yon kote. Mwen menm mwen di nou, mwen vin la pou pisin. Byen chip, byen ay. E lèdi a, wa. Pale m de lèdi a. Lèdi a. Monchè, mesye, bagay sa la. M ap esplike nou. Wè, chalè, mesye, chalè. Pisin li ye. Pisin li ye pou moman sa. E ou menm n ap tann, wi. Manzè rele m. Manzè di m, cheri, mwen pou kont mwen lakay la. Nou konn papa pa janm pati. Lè m resi gon ti chans lan men, monchè, tout sa m fè menm pa bon mwen patnè. Se lè mwen gentan pa rive. Poze w monchè. Lè m gentan parèt baz. Anbrase fanm, gentan. Mwen mete yon boul mizik zanmi, n ap byen chip, byen plo, ou konn, monchè. Lè m gade dèyè m nan monchè, lè m gade m wè towo a kanpe konsa, mwen fè pa konn depi kilè l la. Kiyès sa? Papa fanm nan? Papa pè a monchè. Monchè, fanm nan friz mwen friz. Mwen ap poze lòt. Ou pa kouri? Kouri non, mwen pa ka. Monchè, papa mete m deyò patnè devan fanm nan menm. Granmoun sa yo toujou fòkè monchè. Papa mete m deyò tankou chen patnè. Sa raz anpil menn. M ap gad manzè menn. Ki pye w leve met devan? Monchè. Granmoun sa yo mande sa yo fè. Monchè, se sa k fè mwen. Gason sa twò rèd pou mwen, m pa ka bwè l ankò. Lè til misye Joël. Ok. Cheri, a sa ou gen papi? Bon, gason sa twò rèd pou mwen, pito ou ta fè yon ti kafe pou mwen. Pa gen pwoblèm papi. M pral fè l kounya la menm pou ou. Tande? Mèsi. An, m bliye wi pou m di w yon pawòl cheri. Kisa ou gen pou di m? Oh papi, m bezwen di w yon pawòl. Yon pawòl pou m di w wi. Leila, zanmi n nan k rele Frantz lan, yo renmen w cheri. Leila vini, l vin di m sa la, m pa ka kenbe pawòl sa pou kont mwen menm sèl, cheri. Ak kiyès yo renmen? Pitit machann pichtach la, Frantz. M pa konèt, m pa rekonèt Frantz. Frantz wi, machann pichtach la, ou pa rekonèt machann pichtach la? On flank machann pichtach. Hein? Gen lè ou menm ou gen menm konpwomis avè l andan kay la. Non cheri. A di si gen yon machann pichtach, pitit yon machann pichtach k ap vin rantre la, sa li, yo p ap ka rantre andan kay mwen. Se sa? Oh. Anben cheri. Yo p ap ka rantre andan. De mèg pa fri. De mèg pa fri cheri. Se sa. Ban m al fè ti kafe a pou ou. Non, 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 m pa p fè tout byen sa yo pou sanzave ap vin rantre andan kay mwen, poukisa? Pou m fè bagay sa yo? Ou menm ou gen menm konpwomis a pitit ou a. ale menm? Ou konnen pitit mwen la yo menm. Anfòm. M panse w poko vini wi mwen menm. Ay, m vini deja, m te vini yè. Ah, yè ou sot Miami an? Sa k regle menm? Kòman fanmi yo ye? Tout anfòm. Tout fanmi yo byen. Ok. E ou menm, sa k ap fèt menm? Tout bagay anfòm. M wè se bèl w ap bèl. Ki bò sa pitit? Pa bèl non. M ap rele sou kò a. Kòman fanmi yo ye, manman w, papa w, kòman tout moun ye? Ah! Ou konnen manmi m te mouri pitit. E sèl papa m, pandan w ap mande m pou papa m nan la, pitit, ban m di w sa k sot rive m la. Esplike m pitit, m ap tann ou. E pandan m chita la a, mennaj mwen vin kote m. Epi ou konnen n ap pran ti plezi, n ap pase son bagay. Papa m vin sot dèyè m la. Anfen. Sa w di m la, e lè ka sa kisa w fè? Tèlman sezi menm mwen m pa wè sa pou m di. M pa bezwen wè jènjan mawozo. Kòman la sè? Oh, kòman w ye? Fache m fache la. Sa w genyen menm? Ay men, m te la avan m ap pale avèk yon zanmi. Chita non. Bay sa sa ou vin chita. Pa sal. Sa tou sal ap de pou chita. Ay! Pa sal la, e pa vrèman lave. Wè se, eh, sou lari a m te ye. Sa w genyen menm w fache konsa? Sou lari a m te ye, m ap pale avèk zanmi m. Telefòn mwen sone, lè m gade kiyès ki rele m, mennaj mwen. Lè m ale, li di m l ap esplike m yon bagay pou l pale avè m. Mwen m panse gwo vant li pral di m gwo vant, kè m kòmanse kontan ale. Anbrase vant bay vant bo. E manzè, li pa wont, li di m ke nou p ap ka ansanm ankò. Kisa? Ou jan w tande l la. E lè m mande, e lè mwen, lè l di nou p ap ka ansanm, lè m mande l poukisa li di li vin renmen yon lòt nèg, bagay sa yo. Lè m di manzè non monchè. E m fenk fè lwanj, m fenk sot fè lwanj deyò a pou ou pou kounye a w ap vin di m bagay konsa. Non manzè kraze kè m la menm. Mwen, lè m gen panse, m ap panse, m wè se youn nan de mawozo ke m t al lakay li a. Sa osi tèlman lèd sè m. E pa fanm a gason k fè sa yo. Bon, frè m konprann sa w di a. Men sa k pase, manzè mal jwe se vre. Men, moun nan pa renmen w ankò, m pa wè sa yon pwoblèm. Li pa renmen w ankò zafè. Paske, e pa mawozo k konte tou, gon bagay tou. E pa mawozo a ki enpòtan. Moun nan ka renmen, moun nan ka gen santiman pou li. Men chans pou ou, li di w sa, e pa moun ki te di w sa, e li k rele w li di w sa, li fè yon bèl jès. Sè, jès la t ap bèl vre si e t on moun ki ta pou sou mwen. On moun ki ta depase m. On vye moun, sa si tèlman lèd sè m. Mwen si tèlman nwè. Ou wè de yon chak chabon mal boule. Bon bagay frè, lanmou pa konn sa. Depi moun nan renmen moun nan. Sè, ou wè lan lanmou, lè w ap kite on nèg, ou pral pran on lòt, fòk ou bat sa ou pral pran, fòk li de fwa pi byen ke sa. Men kòman, sa k pou di l pa p ede l cheri, li ka ede l. Ki fason misye m wè misye pral ede manzè ke mwen m pa kapab ede l? Ou pa ka di sa, ou pa konn destinasyon moun nan, ou pa konn vi prive moun nan, frè m. Antouleka, konsèy m ap ba ou frè m, pa kenbe l nan kè pou sa. Ou ka toujou salye moun nan, ou pa bezwen l mi avè l pou sa, ou konprann? Non, talè m pa rayi l, poutèt m tou di l, nenpòt bagay li gen bezwen, nenpòt pwoblèm li konnen l gen, ke mwen m ka ede l, li mèt rele m, m ap ede l. M pa kenbe l sou kè, men e pou moun a moun mwen l al ye a. Ah, enben ok cheri, pa gen pwoblèm non, antouleka. Non, non, m konnen mwen m pa bon pou sa, ou konnen apremidi a la m vire m vin avèk de. Ok. Antouleka ou fè yon bèl panse wi frè m. M ap pral sòti la, ou kote w ap rive la menm? Non, m pral fè yon kouch anndan. Ah, enben ok, mwen m ap vini, m ap rive bò zanmi m nan lè a. Ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, ale non. Wi. Dakò cheri. Pale pita. Ok. Oh! Yo, m t ap mande madanm ou voye m deyò la ou chita wi. Zanmi pa m, ou konn kay se pou ou monchè. Mèt avanse. Avanse non papa. Mwen pa gen pwoblèm non. E mezanmi kòman aktivite yo ye menm frè m? Kòman w ye gason m? Monchè bon m pa wè w menm frè m nan. Ou konnen zanmi mwen nou la. Bon m ap mande pou ou kòman aktivite yo ye? Wi madanm ou pitit ou lakay la kòman aktivite yo ye menm? Bon mwen menm lakay mwen pitit mwen m gen pwoblèm lakay. Monchè bon mwen m ka esplike w pwoblèm pa m nan. Pwoblèm pa m nan frè m, m gen demwazèl mwen, lòtrejou m ap parèt an soudin nan lakou a, lè m gade m wè andidan vye kay la tounen yon diskotèk. Ou konnen, lè m parèt m jwenn jenn gason an bwase avèk ti nèg e anndan kay la y ap danse. Monchè m sètoblije mete miche deyò an malonnètman anndan kay la. Monchè m pa konnen bon kòman ou ka ede m se sa m vin esplike w la. E ou menm di m non frè m nan. Mwen menm se menm pwoblèm nan ou genyen se menm pwoblèm nan m genyen. Ou konprann? M gen ti dam mwen an, ti demwazèl mwen an. Wi. Bon, i gon ti jènjan, manman l ap vann pichtach dèyè a la. Manman fèk vin pale m la, se avè l li renmen. Men m swete yon bèl chans ke pawòl sa pa gen pou i repete andan kay mwen an. P ap janm repete anndan kay. Non, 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 non. Sa pa gen pou i repete andan kay mwen an. Monchè, bon, ou konnen se vye kòk nou ye. Se pou nou louvri je nou, n ap veye anwo, n ap veye anba. Ou konnen. Enben, frè m nan, avèk kouray, frè m. Bon, ou konnen. Men nèg pa gen anyen pou ba nèg, men monchè, m byen kontan. Men nou pa wè lontan, monchè. Men si m te gitan konnen ou t ap vini, menm yon ti bagay m ta gitan fè kite pou ou. Non, nou pa gen pwoblèm, konpè m, nou pa gen pwoblèm. N ap ka. Cheri. Oh, bonswa. Kòman w ye la? Kòman w ye, cheri? Sa k ap fèt la? Ou konnen, cheri. M pa konprann, kòman w chita konsa? Ay, m ap gade kèk ti bagay nan telefòn nan, cheri. Ou distrè? Wi, m ap distrè m, cheri. Men wi. Sa k gen menm? Anyen. Kot Leïla, m pa wè l menm la. Bon, ou konnen, cheri. Leïla al benyen, l pral nan sinema. Pral nan sinema? Avèk kiyès li pral nan sinema? A Frantz, wi. A pa ti nonm m t ap pale la a, m pa t vle mete pye l andan isi a la? Anben, kote pou l vini? Pa anndan pou l vini, cheri. Hein? Ou renmen ou pitit fi w la renmen avè l. Kote, kote, kote? Kote li? L al benyen, men l ap. Anben, rele mwen, rele mwen. Leïla! Wi, manmi. Ay, cheri m nan, ou pa di papa w al nan sinema? Non. M pa di l. Poukisa w pa di papa w sa? Paske tout sa m di li pa janm konprann non. Li pa vle Frantz antre nan kay la, ou dwe pou pale a papa w, papa w pa vle w nan pawòl a Frantz. Frantz p ap antre la non. Li p ap antre la. Mèsi kay sa se ou menm granmoun isit la. Ou menm? Non a pa mwen granmoun, se ou menm granmoun anndan kay la. Alò Frantz sa mwen m tande a, m pale Frantz pa mete pye anndan kay la. Non li pa vin la tou. Li pa vini tou. Ok, epi se pou ka wap pale a, ou di e kay men kay ou se se wap pale, men kite kay wap pou m ale, m ka kite kay la. Kay sa se mwen granmoun anndan kay la. Non, fò m pale avèl konsa. Se mwen granmoun anndan kay la. Non, se pa se mwen granmoun anndan kay la. Fò m pale avèl konsa manmi. Fò m pale avèl li pa ka konprann m sa m di la li pa konprann. Se mwen granmoun anndan kay la. Nan piti w papi w ye, nan piti w li ye cheri. Enben dja m kite kay la pou li kite, dja ba m kite kay wa. Cheri, pitit la kite kay la wi. Li ki nou pèdi l nèt wi cheri sa nap fè menm nan mizè sa. A men bon mwen menm map diw mwen sa map jere l. Ay cheri mwen pa santi m map jere sa. Ti konplo sa map jere sa sa m ka jere l mwen m ka jere l. Ay non mwen m pap kapab non sèl pitit la on sèl pitit ou gen. Mwen ka jere l. Li kite kay la li pap tounen ankò. Kijan w pral jere sa cheri. Non m pral jere l m pral jere l. Li pap tounen ankò. Ou mèt poze w mwen menm m pral jere sa. A kisa w pral jere l cheri. A bon m di w poze w cheri poze w. Mwen menm pral jere paske ti gason sa jwe nan tèt pitit mwen an twòp. Ah Bondye, mwen sèl Bondye ki konn sa lap fè. Non mwen map jere sa, map jere sa. M pap ka rete san pitit mwen. Ou mèt poze w, map jere sa. Dat map tann lepè a la menn, men l gentan 33 la wi menn, 33 l gen la wi menn. Shit! Sa w menn. Bon, at gen la bòs. Sak fè m voye rele w monchè, se yon dosye m bezwen pou jere pou mwen. Yon dosye w bezwen m jere pou ou, e ki dosye l ye la menm? Monchè, se yon ti vakabon m genyen ki fè pitit mwen kite kay la. Ki tenten sa, kòman l fè ki fè l kite kay la la menm? Ay, sa, sa, kot vagabon sa? Monchè, se yon bagay m bezwen pou fè tousuit pou mwen. Men, sa k fè m rele w paske m konnen w ka fè l. Kisa w vle m fè pou ou nan ka sa menm? Monchè, ou mèt tiye l menn. M mèt elimine l? Wi, ou mèt tiye l. Enben, m pa gen pwoblèm. Ou konnen sa, sa p ap koute w twò chè non. W ap ban m foto misye. W ap ban m foto misye, epi w ap ban m 50 mil. Enben oke, w ap voye l mwen, ou gen nimewo m deja, voye l ban mwen, epi w ap ban m 50 mil goud la, 50 mil goud sou plas la. Enben oke, bòs la. Lè w tande ke ou fin fè aksyon sa menm, fè kòmsi w pa konnen mwen. Mwen menm m te konnen w, m te konnen w, ak wè kòb mwen, ak wè kòb mwen m konnen. W ap travay pou mwen pou kòb ou menm, fè kòmsi w pa konnen, tande menn. E jan m di w la pitit. Depi konbyen tan ou travay? M pa gen anpil tan avè l non, 2 semèn yo. Men jan w di m nan papa w pap dakò non. Sèl sa m konnen m renmen mari m e m fè sakrifis pou li. Ah, sa k rive senp twòp pou ou. Ah, pitit, sa yo pa vle wè, li y ap wè. M ap tann li depi anndan, m wè l al achte bagay, men poko janm tounen. E li m ap tann la wi. Enben, pitit, m ale. Ok, n ap ale. Kot Frantz? Depi talè a m ap tann li, li pa janm vini. Bon, e pa nan kòl maladi di m ta prale. Ah, cheri, ou wè m fè anpil tan. Pa jwenn bagay. Cheri, Frantz, Frantz, cheri, cheri. Wi, wi, cheri. Wi, wi, cheri. Bondye, se mwen, Bondye, Frantz, Frantz. Ti flè m yo fin chèch. Si m pa wouze yo, y ap pi chèch wi. Ay, pitit fi m nan, m byen kontan nou rekonsilye. Papa w ap pale w, pitit mwen, fò w tande, fò w tande. Ou wè, pawòl nan bouch granmoun santi, men pawòl li pa santi non. Apre 3 mwa w fè deyò, papa w la ap brè, brè. Mwen m pa dòmi, pitit mwen. Papa w pa swete mal pou ou. Mèt di yon pawòl. Sè ata fèt m ap fè sitèlman m kontan ou vini a cheri. Ata fèt m ap fè cheri. Eskize mwen pitit mwen, gen yon apèl la. Lè m di w sa anfen pitit fi pa m nan, ou konnen nou renmen w. Papa w pa swete mal. Papa w pale avè w se pou byen w pitit. Sitèlman m kontan aswè a m ap fè fèt pou ou cheri. M kontan anpil anpil. Ok. Manman, ban m ti eskize, m al pran bagay anndan paske m swaf. Anben ale non cheri, m ap tann ou cheri pou nou pale. M ap tann ou. M ap di w, ou pa gen dwa rele m nan telefòn kounya la. Ou konprann? Pase m peye w kòb mwen pou tiye yon nèg pou mwen. 3 mwa depi yon nèg mouri, ou pa gen aksyon pou w ap rele m nan telefòn lakay mwen. Ou konprann? M te di w pa rele m nan telefòn. M pa gen aksyon avèk lapolis. M pa nan istwa polis. Ou fè travay ou byen, ou jwe l byen. Ou fè l mal, ou jwe l mal. Paske kounya la, se ou ak madanm ou avèk timoun k ap viv la. Ou konprann? Se bon sèl bagay, ou pa fè w mal, mwen k ap responsab. Bagay konsa m pa konn. Ou la lontan la? Kòman sa pase? E wè sa fò m di manman m sa. Mwen moman sa la. Ou pa pale avèk manman w. Ou sa w di yon lòt kote, ou menm k ap mouri. Ou menm k ap mouri. Depi w di yon moun sa, ou menm k ap mouri. Enben ok, fò w peye sa w fè a, ou tande. Oh, kòman lwen sa k genyen? Sa k genyen la? Sa k genyen la?